M pran bal la dèyè tèt mwen, se yon machin patwòl blan udmo Okay ki ban m bal la. Jan moun nan ban m bal la, se kòm se yon sniper li ye, li vize m nan tèt. Paske m se yon nèg ki rekonèt Okay. M se yon militan ki tèlman rekonèt Okay. Alò, ou konnen, depi se yon etwal ou ye, anpil, anpil moun, anpil moun gade w, ou briye. Se sa ki koz mwen vin la jounen jodi a, Okay pa ka ban m swen, mwen mal alèz avèk tèt la, m pran bal la nan tèt mwen. M vin jwenn yon papa ki konn abitye ba moun swen nan vil Okay, yo voye m ba li la. Apre nèg anlè a, m ret kwè ke m sou kont li, e m ap fèk kare lite pou lavi chè, e m ap fèk kare viktim se nan sans sa, depi m pa mouri m fèk kare nan batay paske bagay pa fèt konsa. Mwen nan manifestasyon dimanch, lendi n ap refrape ankò, se lè sa m viktim. M ta kanpe, fò m ta tou mouri. Depi m pa mouri la, m fèk kare lite paske m gen 6 pitit pou m leve avèk madanm mwen. Paske m pap ka ret konsa menm, pou grangou tiye m avèk ti kò timoun sa yo lan kay. Mwen gen marasa, m gen k pa marasa, yè madanm mwen akouche, m gen 6 pitit sèl mwen k ap avèk sè m, m ap okipe sè m ak granma e li k avè m la jounen jodi. Si m pa mobilize ankò, amwenske m mouri la aswè a, oubyen m kontinye pran bal, oubyen misye bay lè a. Men fò m di w sa, James, jan l di w la, se yon nèg ki byen rekonèt Okay. Menm si pèp Okay la voye l ban mwen, m ap voye yon gwo remèsiman pou sektè demokratik la. Nou pale avèk senatè Nenel, nou gen Fernando ki akonpanye nou la, nou pale avèk prèske tout sektè a, nou pale avèk doktè Jerry Bittar ki resevwa misye la, byen ke nou wè e bal la nou poko retire l, nou pa konn si jodi a oubyen demen y ap ka retire l, men nou mande moun Okay pou yo pa antre ka moun, jan nou di l nan anpil estasyon, men mobilizasyon an jiskobou kaske seksi ale, paske nòmalman se yon bagay kont lavi chè, se yon bagay Petwokaribe, se yon bagay kont ensekite, se yon bagay kont tout move moman, lopital, eksetera. Se anba redi, yon gwo felisitasyon tou pou direktè Février ki te fasilite n anbilans lan, byen ke pa t gen gaz, li fè tout emergency, tout ponp fèmen pou n jwenn gaz pou mennen zanmi James isi, e m panse misye de bòn men, e n ap gade tout sa n ka fè avè l jodi a. Li pa diferan de Pòtoprens, men Fernando la l ka di w sa aprè sa, Bèna Mez li boure avèk moun ki viktim nan tout fòm de vyolans y ap sibi nan lari a, pandan moun yo ap reklame jistis pou Petro Caribe, ap reklame, ou konprann, jistis pou ansanm de gabji k ap fèt, dezòd k ap fèt nan Leta, gen lòt moun, gen snaypè, gen lòt moun k ap mache tire sou yo, detwi lavi yo, men sa p ap fè n kanpe sou wout, lit la prale jiskobou. E nou la nou menm sou beton, men nou la tou kòm fasilitatè pou n resevwa moun k ap sot Okay ki viktim. Fò m di w sa, nou gen yon enfimyè ki pran 2 bal, se Miss Nadine, jodi a, nan Okay, okontrè l ap opere demen maten. Nòmalman ou sonje, Okay se li menm ki te pouse tout vye bagay sa yo la, ou sonje sa yo fè pou Martelly, men jodi a, yo, je yo vin ouvri. Dayè nou gen 8 an n ap preche bòn nouvèl la, jounen jodi a yo kòmanse wè ke sa n t ap di yo se verite. sitiyasyon an pa bon, ke popilasyon leve nan lari, e sa popilasyon ap di a se de bagay ki jis ke yo ye, se de revandikasyon ki jis. Lè popilasyon ap pale de lajan Petro Caribe, popilasyon ap di ke pa ka gen vwayou nan tèt Leta a, men jounen jodi a ke nou wè se bal y ap bay popilasyon an. Se poutèt sa ke nou di tout moun an jeneral ke demen si Bondye vle n ap ret tann yo Channmas, se yon apèl m ap fè, paske nou gen 7 tou kanpay nasyonal nou pral fè, se sa pou n ap wè miray Jeriko.